Bonjour, bonsoir mes amours, sa depan de lè nap gade videyo a. Je pense que vous allez bien, se zanmi nou Etia Fens. Jodi a mwen tounen back pou yon lòt nouvèl videyo. Kòm nou deja wè tit lan, se ki dokiman wap bezwen pou fè yon kazye jidisyè DCPJ pou kont ou. Pandan mwen pral esplike nou videyo a, map mande nou silvouplè abòne ak chanèl lan, like, kòmante, pataje videyo a bay zanmiw, fanmiw, nou chak ka gen enfòmasyon. Pou fè yon kazye jidisyè, wap bezwen yon paspò, wap bezwen ekstrè achiv, wap bezwen kat elektoral, wap bezwen ak de nesans, wap bezwen 2 bout foto fon blan, wap bezwen matrikil fiskal, wap bezwen yon fòmilè Brezil ou pral ranpli nan sibèkafe, e wap bezwen yon lèt si se sou regwoupman ou ye. Se dokiman sa yo wap bezwen pou fè yon kazye jidisyè DCPJ byen fasil. Kazye jidisyè sa ka koute w 2 jou. Ou ka ale jodi an, ou pa pase, yo pran non w demen si Dye vle ou prale fè l. Byen fasil. E yo ap pran yon mwa pou yo rele w vin pran kazye jidisyè sa, li pap koute w yon goud. Se videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. Yon moun ki ta bezwen konnen kòman pou yo fè yon kazye jidisyè e ki kote, mwen pote videyo a pou nou e nou kapab gade l depi nan kòmansman jiskaske l fini. E ou kapab pataje videyo a pou plis moun ka wè l. An menm tan tou, si w ta bezwen fè yon ekstrè achiv, men kote ou kapab depoze ekstrè achiv sa. W ap bezwen sèlman ak de nesans ou avèk 700 goud pou kapab depoze ekstrè dachiv sa nan Unitransfert e sou yon mwa yo ap rele w vin pran ekstrè achiv sa. Si w ta wè 2 ou 3 mwa pase, yo pa rele w vin pran ekstrè dachiv lan, konnen lè yo rele w vin pran l, ou pral nan jijman e jijman sa pral koute w yon bon ti kòb paske ak de nesans ou gen erè. Se videyo sa mwen te pote pou nou jodi an mes amours. Si nou te renmen, nou kapab di m sa nan yon kòmantè e se zanmi nou Wetia Fens. Ret branche sou kanal lan. N ap retounen ankò pou yon lòt nouvèl videyo e n ap jwenn tout pyès yo anba videyo a. M ap ekri yo pou nou. Nou kapab al gade yo anba videyo a ki tout pyès n ap bezwen pou nou fè yon ekstrè dachiv e pou nou fè yon kazye jidisyè. Ciao, à la prochaine.